Ok. Dadson Chevalier di li pa konprann ke konpa kreye nan dat sa. Tropicana Septen pi gran ke konpa. Mwen, Tropicana pa pi gran ke konpa. Sa se la premyè. Septen li menm pi vieux que le konpa. Men la rezon è senp, si w al tande Septen avan 55, w ap wè se pa t konpa k t ap jwe. Li kapab se mizik de dans ayisyèn. Ayisyen gon jan pa rapò a istwa nou. Nou gon jan nou danse ki erite de la koloni, kèlkeswa jan w vire l la. Sa vle di ke tout dans latin k ap fèt yo, mouvman nèg ki kenbe fanm nan k lonje bra l, se pratikman yon bagay ke nou erite de mizik ke yo rele vals la. Donk nou gon bann bagay ke n ap fè lan dans nou yo, men ki erite de la koloni. Trese riban erite, li erite de koloni an. Nou gen de mizik ki totalman nou menm, kòmsi mizik rit fòlklorik nou yo, mouvman de dans sa yo, se nou k kreye yo totalman. Salsa, ou pran merengue, jan n kenbe fanm nan, n ap vire l la, se yon bagay ke nou erite de dans ke yo rele vals la. Ok? Donk, lè w ale lan Septen avan, enben, w ap wè Septen te lan yon demach ki pa t tèlman diferan du jazz des jeunes. Sa vle di anpil eleman fòlklorik. E lè w pran tout pakou Septen avèk Tropicana, Septen a Tropicana, yo gen yon demach ki diferan de sa Nemours Jean Baptiste t ap fè a. Yo gen yon demach diferan, yo pa trete bas yo menm jan, yo pa trete tanbou yo menm jan. Gen lan yo a yon moman de la durée ki pa t sèvi avèk gong. Donk, gen 3 djaz lan istwa mizik la, lan djaz k ap fè danse, pwogram bay sa yo. Totalman diferan lan apwòch yo. O nivo de aranjman yo, se Septen, se Tropicana, se Koupe Kloure. Èske anndan yo gen konpa? Evidamman gen konpa. Men ou pa ka di m lè w ap tande tifi, ou pa ka di m lè w ap tande yon mizik tankou Tifi a leve, oubyen lè w ap tande yon mizik m pa konnen tankou Ti Dadi. Ou pa ka di m lè w ap tande yon mizik tankou Lakou Boule, Tropicana. Lè w ap tande yon Mariana, men ou pa ka di l vin jwenn ou tankou w ap tande yon David Dipri. E se pou sa lè m ap pale de konpa, tout moun ap di, w ap pale konpa, w pa met Septen a Tropicana. Mwen menm lan analiz pa m, Septen a Tropicana pa de djaz konpa. E de djaz ki vin jwe konpa, se de djaz ki apwopriye yo yon seri de fasèt nan konpa a. Men se de djaz a la jenèz, referans yo, se pa t konpa l te ye. Sou fòm Nemours Jean Baptiste te fè l la. Donk pa gen anyen d'extraordinaire la. E mon ami la ki sot poze kesyon, Dadson Chevalier. Septen est plus vieux que le compas. Au même titre que le jazz des jeunes est plus vieux. A kòmanse avan le konpa. E lè Nemours Jean Baptiste kòmanse, dans la nuit du 25 au 26 juillet, sou plas Sentàn, e pa konpa k t ap jwe. Li petèt te gen lan tèt li demach ki pral mennen l lan konpa a, men lè w ale lan bagay sa yo, w ap wè se yon pakèt ril fòlklorik, w ap wè se anpil repriz, si w vle, de seri de klasik oubyen de mizik Kiba. Paske alepòk nou te pratikman trè anvayi, si w vle, pa sa k ap sot Kiba. E se depi lèzane 40 nan mouvman ayisyen k pral plante Kiba, patati patata, nou pral devlope, nou pral gen dè zechanj kiltirèl, atistik entans k ap fèt antre Kiba e Ayiti, lan sans sa a. Donk, lè w ap tande Septentrional, si w se yon nèg ki tande mizik, ki gen yon kilti mizikal, ben, lè w ap tande Bolero Septen yo, ben, w ap santi Compay Segundo. W ap santi Buena Vista Social Club. Ou konprann? Gen de mizik Septen, w ap santi Sonora Matancera. W ap santi sa yo lan pwodiksyon nèg yo. Èske w konprann? E se tèlman vrè ke gon peryòd tout ane 50, ane 60, djaz ayisyen te konn voye chèche patisyon Kiba pou yo jwe mizik. Yon zanmi k mande m sa k fè pa gen okenn djaz ki fè swivi Koupe Kloure a, sa m pa konnen. Men gen nèg ki fè swivi Koupe Kloure a. Gen nèg ki pran, si w vle, anpil eleman lan Koupe Kloure, epi yo mete l lan mizik yo. Ou menm ou ka pa wè l. Pa egzanp, lè w pran yon mizik tankou Grèv Bèbè Zenglen, gon konpa manba k ap mache ladan l. Lè w pran Le Plen Zafèm, gon konpa manba k ap mache lan Le Plen Zafèm. E menm lan Dlo Dous, gen de referans de konpa manba ladan l. Lan dènye albòm Zenglen fèk soti a la tou, gon mizik, m pa sonje tit la, m kwè se Poto, si m pa twonpe m, m pa si non, ki gon demach konpa manba ladan l. Men, m dakò avèk ou ke se yon rit ki gen yon richès tèt chaje, jan Coupé Tloge te trete bay li a. E pour une raison ou une autre, jenerasyon sa, jèn yo, yo trè konfòtab avèk apwòch Coupé Tloge yo. Kote jèn nan p ap dakò pou l tande yon Deep Express, li p ap dakò pou l tande yon Scorpio jounen jodi a, paske jèn jodi yo fèmen sou sa k ap fèt jodi a esansyèlman. Men pour une raison ou une autre, lè w lage yon Donky, sa pa deranje yo. Paske mwen menm, lè m ap gade Coupé Tloge, m ap gade Donky, m wè misye te kareman avangardis. M pa ka pran libète pou m di misye enfliyanse adwat, li enfliyanse agoch. Men gen de lè, lè m ap gade Donky, m gen lenpresyon ke se yon mizik, yon ti jan, gon bagay li gon wòl pou l jwe, si w vle, lan fòm e afrobeat la vin pran jounen jodi a. Lè w ap gade apwòch Donky a. Aprè sa, m ap gade yon nèg ki fè yon analiz epi nèg la di, bon, monchè, pou mwen menm, se albòm Zenglen ki pi bagay paske albòm nan pa gen hit. Kòman yon endividi kèlkonk fè chita yon albòm gen 48 èdtan soti pou deside l pa gen hit? Ban m di nou yon bagay, pèsonn pa konn kilè yon mizik ap hit. Sa ka rive ke pa eksperyans oubyen pa tandans lan, Tandans. Ou tandans vle di yon bagay ki alamòd. Se sa tandans lan vle di. Yon nouvèl tandans. Se tankou w di yon nouvèl mòd. E se pou sa m toujou di nou lè n ap pale n gon mòd nou di tandans mizikal s on fot. Kapab gon tandans anndan yon jan mizikal. Sa vle di pa egzanp lan konpa dirèk sèjousi, gwo kòd la sou gita a se yon tandans. Nèg yo gen tandans itilize gwo kòd la, se yon tandans. Men lè w di tandans konpa, fraz sa pa gen sans. Konpa pa yon tandans, konpa se yon jan mizikal. Donk, lè gen yon peryòd presi, pa rapò a yon tandans ki gen lan mizik la, gen yon mizik ki soti ou ka antisipe, ou di ou sispèk mizik sa pral yon hit. Ou sispèk. Paske sa w panse k pral hit la, lan enpresyon lan, ase souvan ou twonpe w. Gen de mizik m panse ki p ap mache, epi m byen sezi m wè yo mache. Donk se pa sa w renmen an k pral hit la. Mwen m gen yon pakèt mizik ke m renmen pou m pa di pifò mizik m renmen yo pa hit. Gen de mizik lan peryòd li sòti a, yo pa t pran l o serye, epi dizan pli ta, tout moun ap pale de li. M ka pa pran yon mizik tankou Destinasyon Final kòm egzanp. Destinasyon Final te sanble yon mizik kòmsi m ta di w, Destinasyon Final o depa se yon mizik lè l te fèk sòti nèg ki renmen bon mizik te apresye l. Èske w konprann sa m vle di w la? Epi, dizan pli ta, lè y ap pale w de referans, Destinasyon Final se petèt youn nan referans. Kounye a, si nou pran albòm Zenglen ki te soti nan fen ane 90 yo, albòm Izi Konpa a, jodi a tout moun ap pale de Lanmou pa konn dyaspora. Men Lanmou li t ap mache lan peryòd la, men se pa li menm ki te pi gwo hit la lan peryòd sa a. Lan peryòd sa a, se BS Pwodiksyon an ki te tout bagay, mèt la. Men BS Pwodiksyon, pa kont, ki te yon gran hit nan peryòd sa a, li pa rete menm jan avèk Lanmou pa konn dyaspora, rete la kòm yon mizik de referans kareman. E gen yon pakèt lòt mizik nou kapab di. Jodi a, jan y ap pale de Adelina, JM Connection, enben lan peryòd sa a, lè konesè te kontan, men pa t gen yon moun ki te ka panse ke se yon mizik ki pral travèse letan lan eta sa a, ki pral gen tout valè referansyèl sa a. Gen de mizik tou, ou ka wè tout nèg mann anraje, yo di w li p ap mache, li p ap sesi, se yon tenten li ye, se lòbèy li ye. Epi pandan tout moun ap di sa, ou rete w byen sezi, w wè mizik la ap mache. Egzanp ki pi resan ke nou ka pran, nou ka pran mizik New Look la. Mizik Mwen regrèt, mwen regrèt. Ki jan mizik sa rele ankò? Mea Culpa. Menm mwen menm, pèsonèlman, se yon mizik ki pa di m anyen ditou. Ou konprann? E, men Arly li menm te konfyan nan mizik li dès le départ. Dayè, se pou sa l mete l an premyè pozisyon sou albòm li. Misye te konfyan. Donk, il a eu raison. Men si n t ap tande jan yo t ap ridikilize mizik sa sou rezo a, ebyen, mizik sa fè pati de mizik k ap mache pi byen sou albòm Nu Look la o nivo dè Zantiy fransèz. Mizik sa, m kwè, avèk My Feelings, avèk Ma Moitié. Daprè ti rechèch m fè, Matinik, Gwadloup, Giyàn, 3 mizik sa yo, yo chita an gran jan. Ok. Gen de mizik ke w antisipe tou w panse ki pral yon gran hit. Tankou mwen menm, mwen te panse Kidnapping, Klass, se yon mizik ki te gen potansyalite pou l te hit. Epi sa pa rive fèt. Se menm jan m pran yon mizik tankou Quand tu m'aimes sou avan dènye albòm Zenglen an, jis kote m chita la, m pa konprann poukisa mizik sa pa yon hit. Donk gen de lè kòmsi m ta di w, mizik la gen reponn si w vle a tandans lan, epi pou une raison ou une autre li pa hit. E pou konn rete tou, gen de lè tou, ou gon albòm, gen de mizik ki detache, tout moun ap pale anpil de mizik sa yo, epi w wè gon lòt mizik ke o depa pèsonn petèt pa t sou bò l, epi w wè mizik sa rete, li pratikman rantre de mizik yo. Las rantre ni Le Plein, ni Ala de Ka, Las rantre tout sa Zafèm te fè. Men ke lè w pran tandans Las la, ou konpa dirèk, pike devan, jan de bagay sa yo, aranjman kuiv, si nou pran tandans lan, se pa sa k ap mache semèn sa a. Donk pou une raison ou une autre, Las pou le prezan moman rete pi gwo zèl kat Zafèm lè l ap jwe. Natirèlman, gen entelijans ladan l tou, le fèt ke l mete yon pakèt nouvo koral ladan l, jiska sou M ap bwè a, men avan M ap bwè a te gen Rèd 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 Di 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 ki t ap mache, avan Rèd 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 Di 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 a te gen yon lòt koral ki te gentan ap mache. Donk, gen de mizik ke sanzatann tou, ou gen dwa rete w chita konsa epi w wè e li jwe epi w wè tout moun ap chante l, epi w pa t menm wè, jan bagay la di w la, vous l'avez pas vu venir. Donk ou pa ka yon albòm soti pou gentan antisipe men ki mizik ki hit, men nou pa ka nou di tout bagay nou vle. Tankou yon ekspè, bon, albòm Zenglen sa a, li pa bon, li pa gen hit ladan l. Yon albòm soti nan 24 è. Ou gen dwa pa renmen albòm nan, sa pa gen nèg ki ka goumen avè w pou sa. Ou gen dwa di monchè albòm sa a soti m pa renmen l. Li pa fè m vibre. Paske yon albòm gen dwa gen toutes les qualités du monde sur le plan musical, epi se pa yon albòm ki di w anyen. Sa ka rive. Mwen menm sa rive m avèk yon seri de albòm, m wè tout moun renmen yo. Mwen menm lè m ap tande li, li pa di m anyen. Men pandan l pa di m anyen an, m pa ka kesyone kalite albòm nan. Paske kalite a se kisa l ye? Se valè akademik yo, se respè dè nòm, se respè dè prensip. Paske mizik la gen prensip tou, se pou sa li gon syans ki reji li, ki rele sòlfèj. E se yon syans ki prèske egzat dans une certaine mesure. Èske w konprann? Donk lè yo respekte tout nòm yo pa ka vin di l pa bon, ki jan l pa bon.